Alo? Wi monchè, si m pa rele w ou p ap rele m? O o. A, se yon fake zanmi w ye. E sa fè mwen menm m pa ka fonksyone ansanm avèk nou. Menm si w pa tande m ou p ap ban m yon bri menm. M pa nan bagay sa ansanm avèk nou. Apa m pa tande w mwen menm m rele w. An pasan pitit, pwogram nou te fè fwa pase a pa t mal ditou non. A, ou konnen. Ou konnen e pa tout kote m ka ale pou m ap mete l dèyè m. Nonm sa twò jalou. Li twò jalou. Ya! Pitit ti nonm sa jalou. Hey! Konnen w pa konnen. Se konnen w pa konnen. Nonm sa kounye a bon li vin 4 fwa pli mal paske menm si m bò kote l la m ap pale, li bezwen konn ak kiyès m ap pale, li bezwen gen kontwòl telefòn mwen, li bezwen gen kontwòl tout sa m ap fè. Donk sa vle di la, se yon nonm ki tèlman jalou, m pa konn sa pou m fè ankò pitit. E jan w wè m di w la wi, se yon bagay. Chérie! Ah, m pa renmen lè w fè m sa. Wi talè sè m. M pa renmen lè w fè m sa non. Wa salye m an silans ou wè m ap pale nan telefòn. Oh pitit pwogram sa te tèlman te frape. Ou pa bezwen mande. Bagay yo te rèd vre wi. Si. Sa w di m la, sa vle di gen 2 nan medam yo t gentan fè renmen nan pwogram sa. Jan m ap gade videyo yo te frape vre. A kiyès ou di m ou te kontre a Farah? Pa nan sè ak fi sa mwen menm. M pa janm tande l, li pa janm rele m ditou ditou. Baz trayi. Se jan m di la, wi, sa l di la. Ou konnen semèn pase kò m pa t fin bon, m te gen Oh my God! Manje kò m. Apre sa pou baz la tounen rèd rèd. Bea? Ah, Bea p ap gen pwoblèm avè m. Ou ta bè Bea te konn pandan m te gen zanmi. E zanmi yo te la avan Bea. Li pa ka enpeche m gen zanmi. Antouka m kontan tande w sè m. M pa t tande w, m te oblije rele w, ba w yon kòl pou m ka konn kòman w ye. Dakò madanm. N a pale. Ok. Alo Wi kòman w ye? Non m anfòm wi. Wi sa w ap fè la? Non ou ka pale ou pa bezwen pè non. Kòman? Non m anfòm, m anfòm e ou menm? Sa w regle menm? M pa janm tande w menm menm menm. Depi lè sa m t ap pase bò lakay ou a wi. Ou pa t la? Ok. Men kilè n ap wè la menm? Non men ou k pou di m kilè n ap wè paske m pa ka vin lakay ou konsa. Humm ok. Non m la, m pa pli mal. Ah men bro mwen k pa tande w ou pa janm rele m. M pa konn sa k pran w ki fè w rele m la jodi a. Ah men ok. N ap wè wi. Non mennaj mwen non. Li p ap fache ou pa bezwen enkyete w. Wi. Men ok cheri n ap pale. Men wi. Men ok. N ap pale. Oh my God. Men ok cheri. Men n ap wè wi. N ap wè. Men ok. Dakò pòte w byen. M pa konprann ou non. Sa w gen la? Paske m pa konprann. Bon finalman m chita devan nan la epi w ap ranse avèk yon lòt fanm sou mwen. Epi sa k pi dwòl la fanm nan ap mande w èske mennaj ou ap fache. M poko konprann sa k ap pase a. Ou te chita devan m nan la? Kòman si m te chita devan nan la? Sa vle di tout lè w te vini an ou pa t wè m te la? An, lè m te vini ou te wè m te la? Ki ok, gen diferans. Paske mwen menm se avèk zanmi m yo m t ap pale. Ou menm se avèk yon fanm ou t ap pale. Sa vle di ou panse sa t ap pote m byen? Ou panse l pa t ap janm fè m mal? Ou t ap pale a zanmi w? Men, epi tou, mwen vle wè ak kiyès ou t ap pale a mwen menm. Oh. Oh, kisa? Ban m wè ak kiyès ou t ap pale a tou. Kòman pou m ba w wè a? Ou pa t tande jan m t ap pale? Sa vle di paw la pi frajil ke pa m nan? Avèk zanmi m yo m t ap pale. Ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. Bon, men mennaj mwen ye, m pa ka gen pwoblèm avè w. Ban m di w yon pawòl. Kòman w fè konsa menm? Kijan m ye? Talè a m vin la, m ap salye w, ou pouse m. Zanmi w yo pi enpòtan ke mwen. Se pa vre? Men ou pa t gen nil dwa pou w te vin chita la pou w t ap pale ansanm avèk fi nan vizaj mwen. Omwen si se te zanmi gason w yo ke m konnen, m t ap san pwoblèm pou fanm nan vin mande w si m p ap fache. M pa gen nil dwa pou m te pale avèk fanm la? Non. Ou te gen nil dwa pou w te pale tou menm? A zanmi m yo m t ap pale. A men a zanmi m yo m t ap pale tou wi. An jan w t ap pale la se te zanmi w ke l te ye? Apèl kolektif ou t ap fè talè a? Epi gade pa lonje dwèt anba bouch mwen tande. Anben ban m di w yon pawòl. Kòman nou fè konsa? E sa m ap di w wi. Kòman w fè konsa menm? Kijan m ye? M vin la talè a e mennaj ou m ye. M salye w, ou pouse m. Epi tout ranse w ap ranse la e paske m poko leve telefòn nan m fese l atè a ki fè w ka ap ranse konsa. Pa fè sa. M wè se ri w ap ri. E pa ri m ap ri cheri. Ban m di w bagay. Ann jere sa tande. Ok? Si talè a ou t ap pale avèk moun ou, ou pa t ban m valè, mwen menm, m te fè tout tan m chita la m ap tann ou. Se yon zanmi m rele m, m ap pale avè l tou. Ok? Ou panse si m t ap reyaji menm jan avè w, relasyon pa t ap kraze deja? Pandan n chita la n t ap kraze relasyon an deja. Se vre m dakò w t ap pale avèk zanmi w, m pa t ka deranje w, men si m salye w, ou pa t ka fè m, ou pa t ka fè m wont konsa. Se vre nou renmen m konnen m renmen w, m pap twonpe w. Men cheri, fò w ka konprann mwen tou. Ou pa pi jalou pase m. Ok babe, m vrèman dezole pou sa m te fè talè la. Non relasyon, mennaj mwen dwe tout pou mwen. So, sa pap repwodui ankò donk Si m te pwojte yon bèl imaj, ou pa t ap janm reyaji konsa ansanm avèk mwen. So, m vrèman dezole paske m te aji konsa e m sot di tout sa ki pa t nan plas yo la. M vrèman dezole baby.